gade m la, nou te gen dwa gen ti relasyon nou, nou panse ke nou t ap grandi ansanm, fini lekòl nou ansanm, antre nan inivèsite, epi anpil nan nou viv bèl ti moman sa yo. Men ki pa reyisi, malerezman. Men genyen ki reyisi. E sa fè ke nou p ap janm ka jeneralize ka a, dans tous les sens. Nan tout bagay, nou pa ka jeneralize ka a. Menm si se yon 00,1% w ap jwenn yon moun kanmenm ki reyisi. Ebyen se pati 2 an, renmen vle di soufri. Paske ou gon moun ke w rankontre, ou gon moun ki nan, ou gon moun ou kreye yon istwa avè l, ki tèlman an sekirite, ki tèlman gen yon baz, gen yon moun ou rankontre depi nan lantikite, depi nan ti wòwòt, pou m di l konsa, moun sa ou oblije kenbe men avè l pou nou grandi ansanm. Moun sa ou oblije kenbe men avè l pou n reyisi sa ke nou vle reyisi a. Men, pou sa fèt, fòk nou tou de nou genyen menm pwen komen. Fòk nou tou de nou genyen menm objektif. Fòk nou tou de nou konnen kote n sòti, kote nou prale. Gen de moman ki difisil nan yon relasyon. Gen de wo e de ba. E sa fè ke m ka di wi, renmen vle di soufri. Paske nou pa ka di ke lavi an e pa yon koulè de woz chak jou. Gen de wo e de ba. Gen moman soufrans, gen moman kalamite. Gen moman se lanmou reyèl la ki pral fè nou kenbe. Paske lè obstak yo vini devan nou, lè kalamite yo, lè eprèv yo vin devan nou, yep, se lanmou reyèl la k ap fè nou kenbe, k ap fè nou pa frakase. E sa fè ke m ap di wi, renmen tou vle di soufri. Renmen tou vle di lite ansanm. Renmen tou vle di goumen ansanm, paske pa gen anyen ki fasil. Tout sa ke ou vle reyisi, li gen soufrans ladan l. Pa gen anyen ki fasil. Men, fòdwe w respekte. Fò nou tou de, nou prale nan menm direksyon. Fòk nou tou de konn kisa nou vle. Ke w te marye, ke w potko marye, w ap jwenn difikilte. Gen plizyè tip de difikilte. Ekonomik, maladi konn met pye. Èske w ap kouri pou sa? Non. Depi w renmen, w ap asepte soufri. Depi w renmen reyèlman, w ap oblije kenbe men patenè w la pou nou pase moman difisil sa yo. Paske yo egziste. Paske lè moman soufrans sa yo, lè eprèv sa yo vini nan relasyon nou, se matirite, kominikasyon ki pou fè nou kenbe. Asepte soufri ak yon moun, se paske lanmoun sa a, li vo lapèn pou soufri avè l. Soufri ak yon moun, se yon moun ou renmen, e li menm tou ki renmen w. Paske depi pa gen lanmou, soufrans lan la, li pa egziste. Soufrans lan la, pa gen plas li pou ou. Fò gen lanmou antre nou, pou nou asepte soufri youn ak lòt. Pou nou asepte kalamite youn ak lòt. Epi pou nou pote bon fwi, pou nou. Men se lè nou bati relasyon an. Se lè nou gen menm pwen komen. Se lè nou gen menm baz. Wi, nou ka reyisi. Nou ka soufri, men n ap pote bon nouvèl. Après la pluie vient le beau temps. Guys, videyo a p ap twò long. Pataje l. Kòmante. Èske w reyisi relasyon pa w la? Oubyen èske l frakase? Fè m konnen nan kòmantè. Pataje l. Abone. Kite yon like. Se te A Cœur Ouvert.